Argentina in Rio. 4 years ago, Germany put it all before them as they beat Argentina in the This is my team. And we have one dream. Chúng ta cùng đoàn kết vì mọi trẻ em. Let's come together for every child. Ça commence par l'éducation pour chaque enfant. Por la salud mental de la infancia. Нам потрібен мир для кожної дитини. Igualdad para la infancia. এটি এমন একটা দল যাকে আমরা সবাই সাপোর্ট করতে পারি। Este es mi equipo. Esse é o meu time. 这是我的队伍。 This is my team. To jest moja drużyna. Let's see your support. This is the team we can all get behind. 让我们携起手来，为了每一名儿童。 আর নয় বিভেদ, আর নয় বৈষম্য। There can only be one team when it comes to children's rights. Join us. Nou t ap mande kòman pou nou itilize TapTapSend. Je vais vous expliquer parce que je suis une bonne personne. Monte sou Google, tape TapTapSend. Gen de opsyon pou telechaje aplikasyon an, swa Play Store oubyen Apple Store si w gen iPhone comme moi. Ensuite, qu'est-ce qu'on fait? On clique sur le petit pigeon vert. Apre sa, w ap ekri non ak siyati w. En bon haïtien, tes parents ont sûrement mis Jean partout dans ton nom, comme Jean-Claude et j'en passe. Ensuite, w ap mete peyi kote w ap viv la, si se Etazini, tu peux mettre, clique, États-Unis. Rantre nimewo telefòn ou paske y ap voye yon kòd pa mesaj pou ou. Tu rentres le code. Apre sa, w ap wè taux du jour lan k ap gade w droit dans les yeux, comme un chef de pays tèt anba qui te dit que tout est sous contrôle. Apre sa, swiv tranzaksyon byen fasil. Moun k ap voye lajan sipoze gon kat debi, pa kredi, epi un grand cœur. Moun k ap resevwa lajan Ayiti sipoze gon kont elaji MonCash. W ap ka benefisye 15 dola sou premye transfè w si w itilize promo code AyiboSport. Dènye tan sa yo montre nou, solèy la se sous enèji ki pi fyab nan yon peyi tankou Ayiti, menm si jiskaprezan, anpil patikilye ak antrepriz genyen dout sou sa. Pi gran enstalasyon solè nan mond lan se plis pase 2000 megawat, alòske pi gwo izin ann Ayiti a pa menm konsome 2 megawat. Nova Solar dispoze konpetans ak ekipman nesesè pou enstalasyon sistèm solè sòti 100 wat pou rive jouk 100 megawat, sa vle di ti kay tankou gwo antrepriz. Nan Nova Solar, nou ouvè pou nou bay jarèt nan endistri solè a ann Ayiti. Tout teknisyen endepandan vini jwenn nou, n ap ede w jwenn bon materyèl ak bon jan fòmasyon. Ansanm, ann kreye yon avni soutnab nan respè anviwònman peyi nou. PrEP se yon mwayen pou anpeche w trape jèm maladi sida ou ka pran nan fè bagay. Ak yon ti grenn sèlman, ou ka evite trape maladi sida menm si w fè bagay san kapòt ak yon moun ki deja gen maladi a. Tout moun ki pa gen jèm maladi sida a nan san l e ki gen anpil risk pou trape maladi a ka pran PrEP. Ki moun ki gen risk pou trape maladi sida? Moun ki pa gen jèm sida nan san l men ki fè bagay san kapòt, fè bagay san kapòt ak anpil moun, fè bagay san kapòt ak anpil moun pou avantaj oswa lajan, fè bagay san kapòt ak moun ki gen jèm sida nan san l e ki pa endetektab sou tretman ARV, pran dwòg nan venn. Èske m ka kanpe PrEP la lè m vle? Ou ka pran PrEP la pandan tout tan ou gen risk pou trape jèm sida a. Si w pa gen risk ankò, ou pa bezwen kontinye pran PrEP la. Non, PrEP p ap pwoteje w kont lòt enfeksyon ou ka pran nan fè bagay. PrEP p ap anpeche w ansent nonplis, paske se pa yon metòd planing li ye. PrEP la disponib nan tout 10 depatman peyi a. PrEP la gratis. Sa vle di ou pa bezwen bay yon goud pou w resevwa sèvis sa a. Si w gen yon zanmi ki viktim de abi fizik, ki vle di yo bat li, abi seksyèl ki vle di touche pati entim nan kò l, koze ak li, fè kadejak sou li. Abi sikolojik ki vle di inyore li, imilye li. Se pou w ankouraje l pale ak yon moun li fè konfyans sou sa. Si se kadejak yo fè sou li, pale ak li menm oubyen granmoun li pou yo al nan sant sante ki pi pre a san pèdi tan, epi pote plent. They beat Argentina in Rio. 4 years ago, Germany put it all before them as they beat Argentina in the final in Rio. M wè, m wè, m wè! M wè! M espere ke nou anfòm, mwen m pa anfòm non. Fanatik AyiboSport yo, nou tounen apre yon gwo final, vrèman yon gwo final ki sot jwe ant Lafrans avèk Lajantin. Konpliman a 2 ekip yo, a 22 aktè yo, plis moun ki te antre lè 2 kote, ki vin bay yon 54 moun konsa. 27 de chak kote. Se 6 chanjman. 6 chanjman. Sa vle di donk, ou te gen 11. Ou te gen 22 o depa, ajoute a 12 ankò. Sa fè 34, 34 aktè. 34, ya. A 2 ekip yo, mesye ki livre tout batay pou yo te genyen match la. Finalman, se nan tir au but la deside. Lajantin genyen nan tir au but sa, 4 a 2, chanpyon du mond apre 36 an. Nou gon bèl plato, Ralph Grantier, Patrice Dumont, Nathan, Kimberly, Kervens epi Fanfan Exil. M ap kòmanse avèk Eneo. Di moun yo Bertinie malad, li malad. Wi, Bertinie malad. Bertinie pran lafyèv, Bertinie fè dezyèm mitan an avèk yon lafyèv. E sa fè m oblije fè tout rès match la. Mesye, nèg ki fè sòti kont Bertinie an, yo pral chèche konnen kiyès li ye. Pitit la te trè byen la. Se youn nan moun ki pran plas li yo. Se. M t avè l wi. Pepe kouman w ye? Mwen sot asiste a pi bèl final de nan tout final ke m wè nan koup du mond nan depi 74 jiska jodi a. Se yon emosyon ekstraòdinè. Mwen kwè ke final la sanble an eksponansyèl a koup du mond lan. Koup du mond lan, menm si nivo foutbòl la pa t fòseman elve, men match yo toujou fèt avèk a rebondisman. Se yon koup du mond Hitchcockienne. Donk se Hitchcock ki te konn fè sinema avèk anpil sispens. E vrèman, nou pral pale de sa la, genyen tout rebondisman sa a, Lafrans pa janm mennen nan match la sof nan penalti a, kòm se Mbappé ki te choute premye penalite a. 3 3. On pouvait le prévoir ke si Lajantin ap mennen, Lafrans ap kapab gen zam pou l fè anpil gòl tou. E te gen yon match, se dènye sa m ap di nan premye priz de pawòl mwen an. Match Lalmany, Litali ki fini 4 a 3, demi final 70 70 lan, yo te mete l kòm le match du ventyèm syèk. M pa konn kisa k pral pase aprè, men depi venteyinyèm syèk la kòmanse, pa genyen match foutbòl ki genyen kalite dangajman sa a avèk otan de siksè nan afè fè gòl la. Donk 3 a 3 sa a, match sa a, jan l parèt lan, gòlkipè a la dènyè segond sove Lajantin, sou menm aksyon an Lautaro Martinez te kapab fè gòl pou Lajantin. Brèf, mwen sot gade yon gwo evenman. Nan premye emisyon nou te envite m isi a, mwen te di nou ke mwen kwè Messi merite chanpyon di mond. E m panse ke se yon santiman ki travèse pi fò moun sou latè k ap swiv foutbòl. Bon, li fini konsa, se yon telling story. Yon telling story. La boucle est bouclée. Paske istwa ti gamen sa a ki soti Rosario, ki te soufri rachitis, ki te oblije pran òmòn, ki depeyize, kite peyi l ale an Katalòy, ki grandi an Katalòy, ki vini l'enfant prodigue, ki vin le maître incontesté de la Catalogne, mais qui n'a jamais été vraiment ok accepté par ses pairs, paske on lè yo te konsidere l kòm katalan e pa ase ajanten. E li enprenye l de kilti ajantin nan, li aksepte challenge lan, e au fil des ans, ok, il est devenu plus argentin que l'argentin de souche lui-même. E jodi a, li pa ka fini karyè l entènasyonal li, li pa t ka fini lòt jan. E la finale elle-même, mwen, e lè w ap ekri on dram, ok, ou deside, ok, w ap mete gradasyon ladan l, match sa gen tout bagay. Li gen tout emosyon. Li gen espwa, li gen anksyete, li gen angwas, li gen jibilasyon, li gen dezespwa, li gen tout. Mwen, Koup di mond sa menm, e match sa an patikilye, lè ou gade kòman ke angajman fizik, entansite, ranvèseman de sitiyasyon, senaryo enpwobab, epi emosyon ki mele ladan l, mwen kwè ke si ou te bay ekri yon script, li pa t ap ka sòti lòt jan. Li pa t ap ka sòti lòt jan. Li pa t ap ka mye. Fanfan Exil. Wi, enben, mwen te fè yon tweet pou m te di a fanatik yo, repè pou yo genyen sou match lan. M te di, dabò aplikasyon taktik, epi frechè fizik, e answit lanvi. E mwen kwè ke m ap eseye rete fidèl, metodoloji, m ta ka di w de pwòf. E lè Didier Deschamps chanje 2 nèg yo, Giroud avèk Dembélé nan premye mitan an, mwen kwè ke m di, li genyen yon enkyetid nan sa l. Y ap manje li. Wi, li gen yon gwos enkyetid, e l pran 2 piyon an menm tan, e Patrice Dumont antrenè sou panèl la, nan 44èm minit de jwe, fè 2 chanjman atakan, e mwen a se moman la, mwen di, èske m ap swiv li la a, nan kesyon aplikasyon taktik li an, paske li trè, trè, trè òdone nan ekip misye. Men, dezyèm mitan an, li gen rezon, li pran match la nan men Ajantin e li fè 2 a 2 a ki mennen ekip li nan choz la. An tèm danvi, m pa kwè ke Ajantin te pi anvi ke fransè yo, yo fè petèt jeu egal, men sitou nan se kon apèl la frechè fizik, Ajanten yo ap rekipere balon, paske Ajanten yo rekipere balon an premyè mitan, 3 segond. Mwen menm, nòm pa m nan se 4. Ajanten yo fè 3 segond, Lafrans pran 12 segond pou l pran balon an pye Ajanten yo. Se te deja enòm kòm diferans, e Lajantin pran 90 pousan balon yo nan pati teren fransè a. Donk, yo te manje Lafrans an premyè mitan, nan dezyèm mitan, se toutafè diferan, e sa ba nou yon bon match du point de vue émotion, du point de vue application tactique, du point de vue volume de jeu. Mwen kwè ke, mwen, m pa gen, Bertini, m t ap fè premye mitan avèk Bertini. Bertini di m, Fanfan pa renmen foutbòl sa yo non, afè de ekip ki pa ka fè 4 pas lan. Men m kwè ke m met m bat ba, e rès match la, dezyèm mitan e les deux autres temps de prolongation, mwen ase konvenki pou m di ke m te nan yon bon match. Ankò, bravo à Messi, bravo à Mbappé. Il y a une porte qui sera fermée, mais il y a une qui sera ouverte immédiatement, eu égard à ce qu'ils ont fait aujourd'hui. Nathan. Ou di nou, nou di anpil bagay deja. Kan n ap di nou gade petèt pi bèl final nan listwa Koup di Mond, m panse mwen m pa osi gen mile ay sou mwen tankou Pepe pou m wè anpil final, men de sa m wè, de sa m li, m panse ke 3 a 3 sa a. Ou ka pa gen laj, men w gen mileyaj. De sa m li, de sa m wè, 3 a 3 sa a vrèman l ap rete dan lèzanal, paske ne serait-ce que pou foutbòl la, paske Lafrans pa t egziste nan premye mitan an, pa egzanp, men pou tout emosyon, jan nou di a, ki travèse nan match sa, e finalman Lafrans se yon peyi de grande dramaturgie nan foutbòl, paske te gen 82 kanmenm, Séville, le drame de Séville contre l'Allemagne. Te gen la bataille de Séville. La bataille de Séville. Te gen tou final sa an 2006, avèk kout tèt Zidane, ki kite Koup du Mond lan. Petèt Zidane te kab kite seleksyon de Frans lan. Jan Messi ap kite, jan Messi ap jwe dènye Koup du Mond li an la, Zidane te gen posiblite pou l jwe dènye koup di mond li konsa tou. Nan batay Séville la, manke gon lanmò ladan l. Egzakteman, avèk Schumacher. Battiston Schumacher. Donk, gen tout bagay sa yo. Men sou match la, Rudy, Argentine avèk la Frans finalman, nou t ap pale de gran klasik. Petèt ke nou sou wout pou nou gon yon gran klasik a venir. Sonje an 2018, hein, youn nan pi bèl match koup di mond sa, son 4 a 3 Argentine la Frans. Avèk yon vye ekip Argentine, malgre sa, malgre sa, se te pou mwen youn nan pi bèl match koup di mond lan. Donk la, yo rive 3 a 3. M t ap di, avan m bay yon lòt fon ti kout, m te di ke la Frans, konparativman a dènye chanpyon yo, li bay tèt li dwa pou l reve jiskobou. Lefètke li menm, li pa al elimine nan premye tou, li ale jiskan final, li te di ke fò al pran kouwòn nan nan tèt li. Ajanten yo al pran kouwòn nan, epi dènye ti pawòl, on a vu sans doute le roi. L'émergence du prochain roi. Et puis peut-être qu'on a vu aussi l'héritier. Wi, wi. Ou panse yon pasasyon de pouvwa fèt jodi a? Oh wi. Menm si yon pasasyon de pouvwa, men omwen linye a klè. Men wi, l'héritier, l'héritier désigné. L'héritier du trône, li désigné. Le dauphin est là. Le dauphin est là. Le dauphin est là. Monchè, gon piti yo rele Endrick, brezilyen, men envite nou al gade l. Kevens. Pandan gen Endrick la, Brezil gen yon lòt piti ki rele Estavio Willian ki konn jwe boul tou. Li gen 1 an omwens pa rapò a Endrick. Li gen 15 ans. Wi, men ils ont 16 ans. Ils ont 16 ans. Menm si 16 ans ou pa. Sa m wè lan Endrick lan, li serye. Ou te di menm pawòl la pou Messi. Sof fwa sa a, gen sa M poko bay Mbappé bagay la konsa, san Haaland pa ladann non. Sa vle di ke, bon, se vre, misye montre li gon palèt lwen gòl lan ki petèt siperyè a pa, lè l pa do o bi, a pa Haaland. Sa l fè nan koup di mond lan la, se san ke li pa pandan match la, pandan match yo, tonm la gon prezans pèmanant de feu. Tout à fait. Sa vle di ke se yon bagay ki vini, se kòmsi l deside, bon, kounye a la, fò m fè aksyon espektakilè mwen. Men Pepe, mwen pa kesyon pwofesè de marketing, non. Ou konnen toutan w ap pale, se sa ou menm, fòm, ekspresyon kò, fòm kò. Je trouve que Mbappé, misye artikile tout bagay yo. Quand il est au micro, pandan l ap jwe a, ou wè jan l fè ti fòm tèt li, e misye gon jan li metrize espas, misye se van li ye, depi gen espas li pran, li gaye. Li gentan konn pale anglè. Li konn pale anglè, li pale panyòl, li pa jwe nan peyi sa yo. Jan mond lan ye la kounye an, l ap difisil si Mbappé ap jwe nan nivo sa a pou Mbappé pa kapte lèzatansyon. Antoulèka, nèg yo di w, m target. Donk, Haaland ap gen anpil batay pou l fè, e sitou misye ap jwe, misye nan pi gwo peyi ke Haaland. Sa e de lwen. Pawòl Nòvèj la ka yon dezyèm. Haaland se pa batay klèb l ap ka fè. Wi, Kevens. Ann tande Kevens mesye. Bon, e nan match sa, le football a gagné, non pa sèlman anpil moun te kwè ke Messi de par karyè l li te merite yon tit. Bon, tankou anpil gran jwè k pa t genyen l tou. Se paske Messi, jisteman avèk Arjantin al dèyè tit sa a. Epi tou, foutbòl genyen tou, pa sèlman pou Arjantin ki chanpyon, pou match la an swa. Anfèt, avan Lafrans Arjantin nan, m te gen dout sou match sa a. Nou di, pa rapò avèk sa ekip yo bay nan konpetisyon an, filozofi antrenè yo, fòseman a yon moman done nou te ka panse n konn yon match. Paske nou wè sa yo fè nan tou presedan yo, nou di, Ki ekip k ap gen balon e nan ki nivo? Jisteman, nan premyè mitan Ajantin gen balon an, li genyen l byen, e l 2 0 nan premyè mitan. Nou te di tèt nou petèt final la fini la. E Lafrans pral fè premye chout li nan match 67 èm minit de je. Nou di pou yon ekip ki chanpyon di mond an tit, pou yon ekip ki fè tout sa l fè ak tout gwo batay li fè kont Langletè an kar de final jisteman, pou l ap sòti deyò konsa, nan yon final de koup di mond. E jisteman, chapo avèk Deschamps tou. Se sa k fè m di foutbòl la genyen. Deschamps moutre jisteman se pa yon kesyon de posesyon, se pa yon kesyon, se pa Guardiola sèlman. Nan sa m ap fè a m ka fè de kou taktik ki ka pèmèt mwen rete an vi nan yon match e al genyen l. E jisteman e sa l fè jodi a. Mwen menm, se, pou mwen se, se du, e premye fwa m wè sa jisteman. 40èm minit de jeu, pa gen jwè blese, misye fè 2 chanjman nan yon final de koup du mond, m te etone. E jisteman, e jisteman, 2 chanjman sa yo pral mete Lafrans an vi, e jwè sa yo pral pote kontribisyon yo. Epi, e nou, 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 nou jwenn yon bon match, nou jwenn yon bon match alafen. Nouvo règleman 6 chanjman an. Li pèmèt yo tou jisteman. Li fasilite l jisteman, jisteman. Si se te nan ansyen règleman an, se te 2 sèlman ki te genyen. Wi, wi. Se vre. Le football a gagné aussi, nou pa, m pa konn si son pasasyon k fèt, paske m pa konn konbyen tan Messi genyen l ap rete nan wo nivo a. Men nou wè yon jwè la deja li te gentan chita pami meyè yo, epi l tou di tèt li, pour l'avenir ou dwe konte sou mwen. E li gen grand anbisyon, jodi a fè triple nan yon final de coupe du monde, Kote ekip ou Sof Geoff Hurst, Geoff Hurst. La Jisteman, jisteman, an 1966. Kote Zidane te echwe an 98, jisteman. Et puis, le total, 8 buts sur une Coupe du Monde. Se sof Ronaldo, et avant Ronaldo, c'était Eusebio en 1966 ki te fè. Gerd 21e siècle la. Gerd te fè 10 an 1966. Lato fè 7. Lato fè 7. 7 an 74, jisteman. Lato fè 7. Donk se sa, paske si w te gen yon dout sou yon match avan l fèt, epi nèg yo ban prestasyon sa, e chanjman taktik bò kote antrenè yo. Di Maria tou, m panse m pral vin pou n tounen sou li, paske de fèt, lè nou t ap gad fòmasyon, nou pa t ap tann Di Maria la. E li la vre, l di Koundé rete la, ou wè meyè aksyon Ajantin yo nan premyè mitan an, se li k fè yo. Men malerezman, depi lè misye fin fè gòl la, ou gen enpresyon l sòti nan match. Epi Deschamps pral fè chanjman l yo. Men m panse se yon Mwen m pa konnen, e jan senatè a te di an, se meyè final li viv. Mwen menm tou bon, si m pa viv tout final sa yo, se deja meyè. Ou pral gen anpil lòt. M pral viv, se deja meyè. Pou l viv lòt la, fò lavi l long tou wi. Men se pa sa ou di. Mèsi anpil. Kimberly. Bon, nou tout la gen emosyon, men emosyon Kervens la yon ti kras pi plis. E pa rapò avèk sa l t ap degaje, mwen menm, mwen wè se 2 ekip ki montre klè ke se te yo menm ki te merite jwe final la. E depi bon. La m ap pale, m p ap menm pale jeu de possession oubyen jeu de position, m ap pale de aspè mantal kesyon an. Lafrans jodi an, se yon ekip ki te anba dlo, ke Ajantin ap peze tèt li anba dlo a. Ou pa t wè pyès posibilite pou seleksyon Ajantin nan, pou seleksyon fransèz la li menm li leve tèt li, avèk Ajantin ki pratikman asfiksye seleksyon fransèz la, e dan la konstriksyon, dan lelaborasyon, e menm nan finisyon an, si w pran dezyèm gòl Ajantin nan, se yon mèvèy de tranzisyon ofansiv. Donk, se te yon seleksyon fransèz ki te gen pa mal de difikilte e nan match lan, taktikman, teknikman, fizikman. Mentnan, lè w pran dezyèm peryòd lan, se la m pale de aspè mantal kesyon an, avèk dezyèm peryòd lan, ke Lafrans pratikman soti tèt li nan sitiyasyon vrèman, vrèman, vrèman difisil la. Fò eksplike moun yo sa k ap pase la. Nou pou evite, nou pou evite. Eksplike moun yo sa k ap pase la. Nou pou evite. Se yon mèt kay. Eksplike moun yo sa k ap pase la. Nou moun ki fou. Fò di, fò nou di moun yo kiyès, nou di, fò nou di moun yo kiyès. Pèp la konnen lwa k pran l. Bon, nou pa t janm konnen ke nan panteyon vodou a gon lwa ki rele lwa Mesi. Ti bòkò. Mwen ap ba lanmen an vre. Ah mwen e moun legliz mwen ye papa se lwa k pran vre. Gen gason nan kay la wi. Mwen se konsa non, se konsa non. Ti bòkò. Koupe yo! Pran, pran, pran. Jedi pran, Edi pran. Fòn pran Edi, fòn pran Edi. Li bon, li bon, li bon, li bon, li bon. Edi kalmo, Edi kalmo. Fòn nou pran prezidan. Wi, wi, e. Dramaturgie a kontinye. Ba Edi yon ti dlo pou mwen, ba Edi yon ti dlo. Tout lè Lajantin pa t ka chanpyon, se konsa moun t ap soufri. Oh, Pepe, Jodi a t ap gen moun mouri Pòtoprens. Pou moun yo ba la Messi 2 fwa. 2 fwa. Epi Mbappé egalize. Yo mennen 3 fwa. Wi. Yo mennen 3 fwa. Nan bagay sa Kimberly poko fin pale. Ale non Kim. Wi, donk se 2 ekip jan m di an ki fòt mantalman avèk dezyèm peryòd seleksyon fransèz lan ki te moutre klè ke li vle al dèyè gòl rediksyon di skò lan e gòl egalizasyon an avèk dabò maladrès ekip Arjantin nan defansivman sou aksyon sa a. Epi yon kout pokè ki vrèman te trè nefast avèk seleksyon Arjantin nan, m panse se la tounan match foutbòl la. Tounan match foutbòl la se chanjman Di Maria a nan match foutbòl sa a pou rantre Acuna. Donk mwen menm pèsonèlman mwen te wè trè trè mal le fè ke Scaloni li menm li fè chanjman sa a. E sesi se yon chanjman ki ekstrèmman biza, paske se vre Di Maria e se yon jwè ki psikolojikman palan avèk kriye li t ap kriye a ou santi se yon jwè ki un pti peu pèdi nan match lan, men kanmenm nou toujou dakò se l'homme des finales, li fè sa an 2008, li fè sa an 2021 e l te fè sa lè l fè 2 a 0 pou seleksyon Ajantin nan. Epi vin gen sèt istwa de. Li te fè l depi nan junior. Byen si. Nan junior a se li menm ki te fè gòl. Gòl final kont ki ekip? Kont Nigeria. Nigeria, nan Jeux Olympiques. Piqué a. Nan Jeux Olympiques. Nan Jeux Olympiques. Sa fè 2 final. Di Maria se Jeux Olympiques. Jeux Olympiques. Di Maria se Jeux Olympiques. Di Maria se Jeux An 2005, Jeux Olympiques. Coupe du Monde, se Messi ki fè gòl yo. Se Messi ki fè gòl yo. Penalty Messi te fè nan. Wi. Donk jan l fè sa an 2021 kont le Brésil. Donk apre sa, se tankou yon konba de box. Donk w ap ban m kou, m ap ba w kou. Avèk Arjantin, Messi ki a la konstriksyon sou twazyèm gòl seleksyon Arjantin nan, frap de Lautaro Martinez, gòlkipè repouse, epi Messi a l'affût pèmèt Arjantin mennen 3 gòl a 2. Après avoir été à la base du mouvement. Pandan tout moun wè ke se fini, se fini paske 110èm minit de jeu, Arjantin mennen 3 a 2, epi fòs mantal seleksyon fransèz lan wo. E Arjantin ap domine pwolongasyon. Se la bagay la dwòl. Se la bagay la woulo. Se la bagay la woulo. Epi retounen l nan match foutbòl avèk Kylian Mbappé ki fè yon tir, m panse ki ta prale nan kan an. M pa konn kòman yon nèg tankou Dibu Martinez ta pral repouse balon sa, men m panse li ta pral rantre nan, li t ap fè wout kan an. Epi jeu de main de Gonzalo Montiel. Deja yon fot Paredes ki mennen l nan aksyon sa. Bien sûr, epi Kylian Mbappé ki fè prèv de sang-froid, ki montre klè ke li menm. Men la défense de Montiel pa bon ditou. Non menm. W ap parèt sou, w ap parèt sou yon chout, se men dèyè do. Epi ou ouvri kò w konsa. Ou ouvri kò w. Li ouvè chan an, penalite. Li panse sa e di l t ap vin danse. Wi, se bon penaliti. Reflèks a la Thiago Silva. Wi, epi seleksyon Ajantin nan, apati de la ou wè ke èske mantalman yo pa down? Epi kontinite match pou seleksyon Ajantin nan, pandan Ajantin manke pran gòl avèk Kolo Muani ki fè yon bèl frap. M panse pandan tout moun dakò ke match lan, ok, Messi se li menm ki fini meyè jwè match lan, men moun ki bay tit lan, ki kenbe Ajantin an vi jodi an la, se Dibu Martinez ki fè yon sipèb arè. Men ki raple m arè l te fè nan match Ostrali a. Exactement. Nan fen match Ostrali a. Nan fen match Ostrali a. Bien sûr, bien sûr, ki fè yon gwo arè pou kenbe Ajantin an vi. E kontinite aksyon sa, genyen Lautaro Martinez ki pa mete balon an nan kan an, epi rive nan penaliti, sa montre nan ki dimansyon ke ekip sa li menm li te fè prèv dabnegasyon, li fè prèv de yon ekip ki trè fòt mantalman, psikolojikman, e yo kanmenm pa flechi nan seyans de tir au but an, kote ke tout tir au but yo e rantre nan kan an avèk Dibu Martinez ki kanmenm kenbe e tir au but pou seleksyon Ajantin nan. Donk, Ajantin merite genyen au regard de ansanm match foutbòl lan, menm lè seleksyon fransèz lan nan dezyèm peryòd lan, ni premye tan ni dezyèm tan de pwolongasyon, te jwe patisyon pa l nan match foutbòl sa. Ou di, m gon ti bagay m t ap ban nou paske m te fè yon fot e m twite ke match la p ap gen 700 pas ladan l, tou lè 2 ekip yo konfondi. Mwen panse ke. Non, depi nan premye mitan Arjantin nan sèlman. Arjantin jwe gwo nivo foutbòl. Alò, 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 m ta ban m yon ti tan pou m fini. E kesyon k ap, nan kesyon filozofi moun k ap pale foutbòl, yo kontinye ap di ke, m ta ka di w la possession. La possession n'est pas une stratégie. Se yon zouti. Se pa une fin en soi. Se pa une fin en soi. C'est le jeu de position. C'est le jeu de position. Donc, je le redis encore, l'Argentine l'a montré, effectivement, se ke nèg pa ka absoli nan afè foutbòl. L'Argentine fè 635 pas. Sou 120 minutes kanmenm. Énorme. Sa sou 120 minutes, sou 120 minutes. Se kanmenm 120 minutes. E la France fè 531. Mwayèn yo nan mondyal la, se 350, 300. Mwayèn Guardiola an 90, se 600. An 90 minutes, wi. An 90 minutes, je veux dire. Wi, wi, tout à fait. Mesye, Mbappé, finalman, misye se yon gwo jwè. Paske pou kapab foute 3 penalite an fas Dibu Martinez. Menm kote a. 3, 3, 3, li fè yon gwo nan match la. Avèk presyon. Menm kote a l ale. Fè yon gwo gade, ou konnen k fò nan penalite. Menm kote a l ale. Pou foute 3 fwa sou li, boul yo gòl. Se yon gwo bagay li ye mantalman. Mwen, menm si nan seri de tir au but, m konnen l ap rate. Premye e dezyèm mitan. M panse l ap rate. Gadyen an manyen l vre, men gadyen an pa ka voye l ale. Misye, yo ba misye meyè jwè, meyè jèn jwè. Non, m panse nou tout, nou tout. Non, meyè jèn jwè. Misye pa nan bagay sa. Misye, l ap fache. Se Enzo Fernandez. Se Mbappé? Se menm Mbappé. Non, Enzo. Enzo, ok. M panse nou tout. Men Mbappé te fè Mbappé an 2018 la. Epi, senatè pa ka meyè jwè. Ou pa ka meyè jèn jwè si w te jwe koup di mond deja. Peu importe laj ou. Se youn nan kritè yo. Ralph, avan w kontinye, Ralph, avan w kontinye, m panse ke ou di ou gon kado ban mwen, sou Enzo a. Wi. Paske. M pa t konnen, men jodi a li fè yon gwo final. Non, non, Enzo se. Misye se yon bon jwè foutbòl. Epi, e lòt kesyon an pou nou tout. Ki jan Lajantinn ap jwe kalite foutbòl sa a, mesye, nan premye mitan? Ki etone tout moun. Tout moun nèt. Pa gen moun ki te atann a kalite foutbòl sa a. Deschamps panike, ekip li a kraze. Kote misye jwenn resous pou l remobilize ekip li a pou l tounen nan match sa a? Mwen menm, Fanfan, ou pa t ansanm avèk nou, siman ou dwe te di l pandan w t ap fè l sou radyo Ibo a, ke Lajantin, Scaloni deside pran yon jip dewoule. Li gen elye goch e li mete Messi pratikman akote Alvarez lan. E se sòti De Paul ap sòti pou l bare Hernandez. E mwen panse, mwen menm, nan afè taktik lan, chwa, si w vle, estratejik sa a, depi lakay yo sòti avèk li, li reyisi paske Fransè yo sipri pa kalite teknik ke Ajanten yo mete jodi an, e sa se yon metamòfoz. Mwen menm, mwen, se yon ekip chwal bwa, epi ki tounen velou pou mwen menm, jodi an. E nan sa, nou kapab poze kesyon an, ou di, piske se Deschamps ke w mete devan, kote misye jwenn resous sa pou l fè ekip lan? Lè De Paul sòti, m ap swiv sa byen, Di Maria pa tèlman fèmen teren an ke sa non, pou l ta vin fè twazyèm demi, pou pa gen kre anndan mitan teren Lajantin nan. Ebyen, 2 moun ki rete yo, Lafrans pa kapab pran avantaj sou sa an tèm de siperyorite nimerik. Pou m kore w, katografi match la montre efektivman 60 pousan premye mitan fèt sur le côté gauche, nan zòn premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, senkyèm koulwa la, nan ti kwen renmen an. Zòn demilitarize dont tu parles assez souvent, Messi kite l. Messi al bay jarèt lòt bò a. Dezyèm mitan. Nan dezyèm mitan l fè l. Nan dezyèm mitan l sòti e m panse ke, e m panse ke se nan ti sòti Messi an ke Lajantin vin pèdi. Ke Lafrans pran asandan an. Lafrans pran asandan an. Mentnan, diskou Deschamps, nou pral konnen li lè Lafrans pral di men kisa Deschamps te di a la mitan ki fè ke ekip sa a rekenke a. Men, lòt bagay la tou, Chanjman yo ou t ap pale a Kervens ke Deschamps fè, li pa, lè l kouri retire 2 jwè, apre sa l fè tout chanjman yo, se toujou chanjman pa sèlman paske ekip la bouke, se chanjman pou ki chanje jwèt la. Sètadi ke gen pou l gen fòs nan koulwa a, an menm tan tou pou l prezan anndan an patikilyèman avèk Mbappé kòm avansant, epi ti Marcus deyò kòm ailier. Donk, le diskou sètènman enpòtan. Nou pral gade èske se te yon diskou a la Renard nan Arabi Saoudit. Messi meyè jwè koup di mond la. Nan Arabi Saoudit. Ou dakò Pepe? M pa dakò. Non, m kontan anpil. M ap ba Cristiano Ronaldo li. Nèg la an repo non ou di. Non, si l pa dakò, fò l gon moun. Se premye fwa yon jwè meyè jwè koup di mond 2 fwa. Poukisa w pa dakò, senatè? Non, li. E blag w ap bay? E blag l ap bay. E blag l ap bay. Se nwi l ap nwi lòt la. Si Lafrans se chanpyon, Mbappé t ap meyè jwè. Se klè. Se klè. Epi mesye, finalman, fò l, m panse ke n ap gen pou nou fè yon emisyon, e sa m ta swete nou tout la, sou koup di mond lan, k ap 2 zèdtan. Kounye a fò lèzòm aprann asepte chanjman. Qatar ba yon leson la. M pa konn si nou dakò. Oh non, yo te anonse tout pwoblèm. Qatar reponn tan du pwen de vi lojistik, tan du pwen de vi òganizasyonèl. Tan, Non, yo te di ke pa t ap gen ase chanm pou tout moun, tout moun ale san pwoblèm. Yo te di ke t ap gen yon blokis moun paske e pa gen ase mwayen pou moun vwayaje. On ti kal peyi. On ti kal peyi, tout moun alèz. Yo te di ke yo pa wè oke pasyon, e pou on peyi foutbòl, kòman yo pral jere bagay sa, stad yo plen moun, epi tout bagay byen dewoule, e nèg yo reyisi, nèg yo reyisi koup di mond yo, e andeyò e sur le terrain, paske nan final la, se 2 sipèsta pwojè phare yo a, ki se Paris Saint-Germain, Epi lòt evènman petèt ki ajoute, lòt evènman m panse ki ajoute, ki fè yo plezi, ki an kèlke sòt imaj yo, se Miss Croate la. Wi. Paske te gon pwojektè sou dam sa pandan tout koup di mond lan. Exactement. E li di menm lè li met rad plizoumwen debride, pa gen pwoblèm, moun yo alèz avè l. Donk te gen dout sa. Èske si w vin, si w pa abiye menm jan avè yo oubyen w pa kouvri tout kò w, kijan y ap ye avè w, tou sa? Non, yo te sou presyon tou. Yo pa fè l de bon gre. Mesye yo fè anpil zeyad, epi lè yo kenbe nèg yo, nèg Katari k ap fè zeyad, yo di, nèg yo di, non, n ap gade paske on trouve ça scandaleux. Men nèg yo gade kanmenm. Y ap fè foto tou. Yo pa fèmen je yo. Y ap fè foto tou. Non, yo pa fèmen. Epi la kote yo gen chans, hein, au-delà de aspect òganizasyon an, yo te bon, men ils ont eu quand même la chance d'avoir l'une des meilleures coupes du monde de l'histoire tou, sou teren. Paske kanmenm, se premye fwa nou wè yon ekip afrikèn an demi final. Se anndan koup di mond sa. Et puis la diversité parmi les équipes qui ont passé le premier tour. Jamè ou pa t janm gen ekip Azi, Afrik. De ekip Azi, tout kontinan. Plis Lostrali. Menm si Lostrali se pou Oseani, men se Lazi li reprezante. Infantino di l, mwen konnen ke se pwopagann l ap fè, men il a raison. Non, men gen anpil bon bagay ki jwe ki jwe la. Finalman, Ralph avèk Kimberly, n ap mande padon pou Hugo Lloris. Nou t ap mande Marc Maignan, misye fè yon gwo mondyal. Misye fè yon gwo mondyal. Si Frans al nan pwolongasyon, se gras a misye. Wi, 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 wi. Chout Messi a, se gòl. Chout Messi yo. An palan de gwo mondyal ou di, si pou n mete yon ti pwen nwa pou sa pa pafè, misye gen yon serye pwoblèm nan kesyon penalti a tou. Kiyès, Lloris? Lloris. Sa ou wè l te ka. Non, non, se pa sa non. A pa di pou li menm, lè pou l al chache yo, l al chache yo. Paske sonje, Lafrans la, malerezman, Lafrans ap pèdi de match enpòtan. Nan tir au but tou, Roudy. Sonje an e devan Laswis. Li klè. Misye pa kenbe on penalti. Men yo pa choute tou. Men misye vin la, non men kanmenm. Men ou menm fò kenbe tou, Roudy. Jisteman, paske penalti a. Te m raple w teyori Pele a. Se move tirè? Se move tirè. Pa gen bon gadyen nan penalti. Pa pale de sa. Li wè l, li wè l, men li pa ka gentan kenbe l. Gen bon gadyen kounye a. Boul la pase a twòp vitès. M panse gen bon gadyen kounye a. Kounye a, pou mwen, pa egzanp, Dibu Martinez, jwè ajanten yo konnen omwen l ap pran youn. Li klè. Ou pa konprann non? Edi konnen l ap pran youn. Wi, wi. Sa vle di. Se le digne héritier de Goicoechea. Sèlman li menm. Misye se yon gwo gadyen. Misye se yon gwo gadyen. Men sa qu'il faut reconnaître, c'est que gon pakèt debwa ekip fransèz la genyen. Nou konnen ke yo gen yon ti fransè, etc. Il faut reconnaître que yo pèdi anpil moun e yo konpetitif jiskobou. Se premye merite. Pou mwen, se l'équipe la plus appliquée tactiquement. Se pa ekip ki fè m plezi, ki fè m leve sou chèz mwen. Li k ap jwe epi m pa leve. Ou konprann? E m te di sa pou Real, yo manke bat mwen. E m pa leve sou chèz la, men la France, Patrice antrenè football, les joueurs restent dans leur Dans leur plan de jeu. Dans leur plan de jeu, nèg yo la, nèg yo, ekip la, m ta ka di w, ekip la réziliyant. Donk, Didier Deschamps, il y est pour quelque chose, mesye. Finalman, Pepe, lè w antrenè, ou pa ka gen eta dam. Pou Deschamps retire Giroud nan match li. Ah wi. Griezmann. Se premye bagay, wi. Griezmann. Se premye bagay. Wi, non, Griezmann, Griezmann, m ap di. Wi, wi. Men Deschamps retire Griezmann nan match li. Son kalkil enteresan. Misye wè ke Giroud pa ka itil li la. Paske pou Giroud itil li, fòk gen balon k ap soulve. Fòk gen balon k ap leve, fòk balon an rive nan 16 mèt lan. Ò, balon an nan pye Ajantin nèt. Donk, Giroud pa kapab fè anyen. Sinon ke l kapab ede l sou yon kònè k ap choute, de bagay konsa. Men m te anvi, mèt du jeu, di yon ti, raple yon bagay. Lajantin, desideman, se yon, menm lè sezaryèn potko alamòd, jodi a, depi yon fi ansent la, li pral akouche. Bon, se sezaryèn, on dirè ke pa gen kouch nòmal ankò ditou. Men Lajantin se yon manman sezaryèn. Lajantin se yon manman sezaryèn. Ah wi. 3 koup du mond, 3 sezaryèn. Wi. Depi 78. 78. Kout tèt, poto. 2 0. 86. Wi, 78, wi. Non, poto. Poto. Epi oblije ale nan Nan pwolongasyon. Nan pwolongasyon. Katriyèm nan. Aprè 1 a 1, pou yo gen 3 a 1. Epi Lalmay egalize nan final. Alò, nèg ki renmen koyensidans yo, pou yo di, pou yo montre ke se yon bagay, se yon desten, etsetera. Tout final yo gen 3 gòl. 3 gòl, wi. 3 1, 3 2, epi 3 3. Epi se twazyèm tit yo. Anplis. Anplis. Ki nan chif yo nèt. Mesye, nèg yo fè yon pakèt analoji. Nèg yo fè Maradona vole nan stad. La main droite avec, en 86, c'était le drapeau mexicain qui était derrière la coupe. Et puis la main gauche, c'était le drapeau de Qatar. Ok. Nèg yo di ke tous les 3 coupes du monde Argentine yo, Ballon d'Or la pa janm jwe l. 78, Simonsen pa jwe l. Nèg yo di ke Benzema pa jwe lane a, jisteman. Gon goche ajanten ki toujou rate yon penalti lè Argentine ap chanpyon. Dès les premiers matchs. Mesye. Sipèstisyon, sipèstisyon. Mawòk avèk Kanada vin sove l tou. Te konn ban endis. Ap toujou gen anpil koyensidans. Ap toujou gen anpil koyensidans, paske bagay yo E jodi lòm ap viv. Wi, Koup di mond la gen anpil istwa. Koup di mond la gen anpil istwa, donk ap toujou gen koyensidans. Men, on mo sou ekip de Frans lan. Je crois que gen anpil leson wi pou yo tire de la formation à la française. Ke nèg yo ka pwodui de jwè de kalite an kantite konsa. Pandan ke yo pèdi tout jwè sa yo. Ah non. E mwen kwè ke se meyè jwè yo pèdi. Se sof Langletè avèk Pòtigal petèt ki pa bezwen leson sa a jodi a. Arsène Wenger. Apre sa tout lòt moun dwe al Clairefontaine pou yo konn kisa k ap fèt la. Genlè, nou te pale de bagay sa isi a deja. Nou te pale, sa w di a la, nou te pale deja isi a. Non. Gon nèg yo rele Les Reed. M te rankontre misye nan yon workshop yo t ap fè nan foutbòl. Se misye ki t ap anime li. Se yon bagay ki gen plis ke 25, 30 an. Misye, dabò, youn nan premye bagay enteresan ke misye te di, lè sa mwen menm, ann Ayiti, nou nan 4 4 2 nèt. Misye di ke jan foutbòl la ap evolye la, pral gen retou, pral gen yon retou nan 4 3 3. Li fèt. Men modifye. Lòt jou. Elye yo se lateral yo ye tou. Wèl, wèl, byen si. Lòt jou, misye nan yon entèvyou, misye di ke yo menm, lè yo wè Lafrans, se Clairefontaine nan w ap di a, Lafrans ap pwodui jwè foutbòl, jan l ap pwodui jwè foutbòl la. Endividyèlman, y ap jwe an kalite, kolektivman, y ap fè gwo foutbòl. Yo pa enspire yo de Clairefontaine. Y al Clairefontaine, yo pale avèk tout moun, yo pa enspire yo. Yo kopye. Yo kopye. Clairefontaine. Misye di sa menm, se yon Anglè k ap pale a. Li kopye. Misye te direktè teknik foutbòl anglè. E anglè yo ap bay ti rezilta, w ap wè ke akademi Chelsea, City, e ponpe ap ponpe, e ponpe ap ponpe. Pa gen peyi jèn jwè. Wi, paske mesye, mwen menm, mwen laj mwen te pèmèt mwen wè Lafrans e li sou Lafrans. Georges Boulogne, antrenè, direktè teknik, misye di ke l'avenir est dans le footballeur de qualité physique, qualité athlétique et qualité technique, se yon bagay konplè pou l ye, paske lè fransè yo ap jwe avèk anglè, y ap jwe avèk alman, se granmoun ak timoun. E yo, an 72, yo kòmanse yon gwo politik, natirèlman, yo te gen kòb pou sa. Kiyès? Stéphane Kovacs ki t ap antrene yo. Non, yo vin, se Georges Boulogne k ap antrene an 72, yo vin pran Stéphane Kovacs an 76. Yo pran Stéphane Kovacs, ki te, m ta ka di, youn nan premye moun, m ta ka di gran chantran de foutbòl modèn nan avèk Rinus Michels. Donk, sa w mete nan deba a la, li enteresan. Lafrans fè travay la. E mwen, sa m ap di a, m pa dakò l, e pa mwen, pawòl pa m non, se pawòl Roudy. Roudy trè rasyal nan afè spò. Roudy toujou di, toujou kwè ke se nèg nwa. Jou nèg nwa nan Ozetazini antre nan soccer, bon, se fini. Y ap tankou Lafrans. Y ap wi. Se kòb li gen gwo kòb la. Sou fòmasyon a la fransèz la. Sou fòmasyon a la fransèz la, Roudy, si w pèmèt mwen, m t ap jis ajoute yon ti eleman. Lafrans tèlman jalou pou fòmasyon a la fransèz la, se yon bagay menm ki konsakre pa le tribunal arbitral du sport. Te gen yon moman, klèb anglè yo te gen yon pote boure yo t ap fè sou de jèn ke Lafrans ap fòme. Yo mennen bagay la jis nan tribinal, avèk ka Mohamed Sissoko notamman. Yo mennen bagay la jis nan tribinal alepòk, Arsène Wenger t al defann koz la avèk yon dam ke m te gen chans genyen kòm pwofesè, al defann koz sa jis Lausanne, sa vle di Lafrans li menm li konnen ke sa l pwodui a se yon mak e l ap defann li. E jodi a nou wè rezilta yo. De bagay anvan n ale mesye, paske mwen m gen m bay pèp la randevou devan radyo Ibo a, fò m ale. Wi, pèp la gen randevou devan radyo a. Anvan, anvan, anvan n ale, abitraj la move. On bon abitraj, on bon abitraj. Penalite, li bay 3 penalite nan match la. Ou ka jis di ke premye penal la, ok, ke li te doute. Ke e pa t gen kontak vrèman pou pouse misye, men li touche l. Non, men atann, Ralph. Si l fèt nan sifas deyò a, y ap bay fot. Paske se Mbappé, mwen twouve ke Varane ki ap jwe, nèg ap jwe kouvèti altène. Non, se Dembélé. Dembélé. Nèg ap jwe kouvèti altène. Misye drible Dembélé, il n'y a pas de danger. L ap al sou pye dwat li an plis. Ke Varane k ap fè arè santral dwat la e ki stopè a se moman la, an li parèt anfas Di Maria, yo tèlman fè rekil, Dembélé nan presipitasyon, atakan k ap defann, pwent pye l teke lòt la. Men yo pa nike tou. Non, non, pye l pa touche l. Non, non, e pa teke pye l non. Se bra. Se bra. Yo tèlman t ap jwe mal nan moman an. Men Fanfan gen rezon, si sa fèt deyò sifas reparasyon, y ap bay fot. Mwen gon pwennvi. Li pa sèlman pwennvi, li teknik. Se menm bagay yo ta menm di fè tou. Sof ke kenbe l ap pede kenbe nèg la lekòl. Li teknik. Kiyès ki de? Kiyès ki gen balon an? Di Maria. Se Di Maria ki gen balon an. Li drible w. 1. Li drible l. Li devan. Epi l tonbe. Li, se pa, se pa, nou ka bay egzanp lan. Se pa epòl a epòl. Se dèyè epi fè sa. Donk, m pa konn kisa pou, kisa pou, èske, èske gon bagay de, a, jan bagay sa ye la, yon final koup di mond, Ayisyen gon bagay yo konn di konsa, se yon final koup di mond, se yon ti teke li ye, se yon ti teke li ye. Yo mete yon wòb wayal sou Messi wi la. Nèg ap kouwone Messi, meyè jwè de tou lè tan wi. Wi, wi. Se meyè jwè koup di mond la yap kouwone. Le chèk Messi. Se meyè jwè koup di mond la yo tap kouwone. Yo fè li, yo abiye l tankou se yon bachelor, se yon grad inivèsitè. Inivèsitè. Aprè yo mete de la kilti Qatari tou. Doktè. Se yon degre l pran. Wi, se yon degre l pran. Paske ou konnen gen yon tandans ke abit ap favorize Lajantinn, men jodi a, yo pran 2 penalite. On en parle, on en parle beaucoup, Roody. Men m twouve ke genyen yon ti kal Mechanste. Mechanste nan kesyon an, paske VAR la asiste anpil moun. VAR la asiste anpil moun nan kesyon sa. E Il est tellement heureux. Oh, mesye. Malere a kriye 4 fwa deja, wi, mesye. Alò, li te di nou fin kriye. Li klè. Mwen, m pa vle repete bagay yo paske gen de lè bagay yo vin, mwen krenn ke m di, m te di sa deja, aprè sa pou m ap repete li. Mwen, mwen kwè ke letan, Fò n di moun ki pa wè yo, se Messi k ap leve koup la. Moun yo anba live la, yo devan ekran. Asistans la. PDG AyiboPost sa, ap fè bat bravo. Se pou yo konnen li pa ka fè. Es la Copa de Messi. Alò, gon patikilarite vrèman nan Coupe du Monde sa. On pakèt moun sou latè pou Lajantin, men se pa pou Lajantin yo ye, se pou Messi yo ye. Se pou Messi yo ye, wi, klè. Mwen kwè ke, m pa konn pousantaj la, men m panse ke li depase 50 pousan. Mesye, men gon ti bagay klas. Se pou ki moun te kite ti bagay sa, men ki mwen ki m pa pran ni, m fè pa sa. M konnen se ou k ap fè gwo istwa bagay yo. Kesyon leadership. Nou tout konn la, mesye, nou fè 2 jou kay konyon. Lead, mennen, kondwi. Èske ou kapab yon lidè ki ap pale, ki gen vwa, ki gen ora? Ou kapab yon lidè tou, paske se bagay ki pi difisil, sitou pou Ayisyen. Le management par l'exemple. Messi est un leader par l'exemple. Men si se lè l ap jwe a pye l, l ap fè boul, l ap kondwi nèg yo. Non, men il a changé avèk. La final Copa America, li te mete anpil vwa. Gen de bagay ki fè sa. Premye bagay ki fè sa, se ke ces jeunes ont grandi, ok, en étant fan de Messi. En étant fan de Messi. Apa w ap pale. Dezyèm bagay la, se ke la vieille garde ale. Se sof Di Maria k rete avèk Otamendi. Donk, se li k pou pale la menm. Ou wè sa m di w? Donk, men li asime wòl la e l fè l byen. Men Cristiano Ronaldo ne parle pas comme on dit. Donk Cristiano Ronaldo fè des activités, l harangue nèg yo efektivman pou l fè jwè. Men moun yo genlè konprann lide a fò detanzantan pou w kanpe w met de men bò kote w pou w di hey! Monchè, moun yo renmen espektak. Epi evènman la Hollande la tout eseye fè misye grandi. Ou wè kòman Elon Musk, semèn sa yo moun ap pale de Elon Musk, li prezan sou Twitter, l ap pale anpil. Mwen di sa, mwen di sa nan kòmansman an, sa yo rele telling story a, istwa sa pi bèl. Exactement. Menm si yon moun se pou Lafrans ou te ye, men istwa sa pi bèl. Istwa sa pi bèl. Epi gen anpil mo w ka ekri l tou. Ou gen anpil mo pou ekri l. Ou pap fè, ou pap gen karès, ou santi. Mesye, n ap gen pou nou fè ekip mondyal la. Se pa jodi a la. Demen? Wi, n ap, e demen? Demen nou gen randevou a 2 zè. Randevou de 2 zè. Mbappé Messi. Mbappé Messi, Mbappé Messi devan. Mbappé Messi devan. Julian Alvarez. Julian Alvarez. Mbappé Messi. Julian Alvarez. Petèt ke nou ka jwenn lòt jwè. Men ou te met Giroud, yon jwè k sòti nan 41èm minit de jeu. Mezanmi, a yon moman done, gon itilite ou pa gen nan ekip la. Non, non, non. Ou ka wè ki pwen de vi sa. Li taktik, wi. Non, men sa konte tou. E final de koup di mond. Kevens, menm avan match la, ou t ap di sa, ou menm. Enzo Fernandez. Bon, e li bay meyè jwè. Ale non, Nathan. Li t ap Gvardiol, men Gvardiol Messi ka swiv. Non, men kanmenm ou di. Kanmenm, kanmenm. Men Gvardiol pa demerite. Mwen renmen. Li fini meyè jwè twazyèm, twazyèm. Mwen renmen yon ti atik. Li pa t vin la pou l te jwe, non. Mwen renmen yon ti atik ki bay les jeunes qui ont émergé dans cette Coupe du Monde. Epi Gvardiol fòseman an bòn pozisyon. Men pa gon mo sou martyr Messi fè l pase a. Ou pa ka prezante Guardiola san w pa pale de bagay sa. Yo pa done l sa. Se menm jan avèk Boateng. Men kèlke pa sa pral fè, sa pral kat de vizit li wi. Lè chak fwa pral pale de Guardiola, menm jan avèk Boateng. Wi, wi, wi. Y ap rale sa. Men, ou di, ki mirak ou poko pale de. Si son wa k pa son kout sentiwon. Ki mirak ou poko pale de Ruggieri? Pozisyon Ruggieri a. Non, se yon pozisyon zanmi. Zanmi. Men gen bagay li di ki verite tou. Pa egzanp, sou kou yo, men se foutbòl la ki te konsa. Non, sou kou yo, ret tann mwen. Cannavaro, sa l fè, sa l konn fè Messi? Li konn karese Messi? Nèg Ramos yo. E nèg Ramos yo. E Casemiro. E Pepe. Non, alò, non, non. Gen bouche, gen bouche pase Pepe nan foutbòl? Non. Epi, ret tann mwen. E Ruggieri pa t konn wè, pa t wè lè Delorno t ap koupe janm Messi yo? Asiel Delorno. Asiel Delorno. Non, mesye. Men kisa ki Bagay mwen wè yo fè malere sa. Ti mèt mwen segonn m ap gade, m ap regade match Argentine avèk, èske se pa Kore di Sid? Epi bagay an Amerik di Sid. 86. E bagay bèf wi. Nèg yo bay Maradona, son bagay enposib. Demi final Copa America ane dènyè la. Son bagay enposib. Nan Copa America? Non, non, Coupe du Monde. Coupe du Monde. Avèk youn nan Kore yo. Kore di Sid. Kore di Sid. On kantite kou men. On kantite kou men son bagay enposib. Se kounye a Kore di Sid ap fini match a. Kore di Sid. Wè, se sa. Men Arjanten yo mechan. Pa gen son vye tak dèyè Mbappé. Sa pa gen plas li mesye. Se t ap tye nèg la wi. Men l pa konn jwe, se sa pou l fè. Men il faut reconnaître également mesye fò n bay sa, mwen se mwen se patizan l mwen ye. Pou mwen menm, va fè 8 59. Wi, va fè djòb la. Mwen, men kisa, men kisa, men kisa m di mwen. Mwen, mwen twouve ke te gen anpil movèz fwa. Se li ki viktim de VAR. Mwen twouve ke gen anpil movèz fwa de ekip k ap, e federasyon k ap plenyen pou VAR yo. Ceci étant dit, Ok, gen ti erè k fèt. Monchè, nèg mawoken odasye anpil. Wi, odasye anpil. Nèg sa odasye anpil. Wi. Ey, yo menm, de penalite abit la pa bay yo non, epi kounye a nèg yo soti pou bat abit la. Se yo ki degiste. Non, nèg sa anraje. Men kòm se abit sa, yo t ap byen bat li, ou di, pa vre? Bon, ou ka di ke gon grenn ekip ki gon on plent lejitim, se Uruguay. Uruguay. Paske penalti sa te ka sove. Li t ap sove kalifikasyon an. Kalifikasyon. Egzakteman. Apre sa, VAR pa elimine pèsòn. Li klè. Avèk match Pòtigal la pa t gen VAR. Pòtigal e match sa genlè VAR pa t travay. Wi, pa t gen VAR. Mwen menm se yon sèl pwoblèm mwen gen ak VAR, fòk yo elimine bagay hors-jeu PlayStation nan. Wi. Hors-jeu PlayStation nan m pa ladan l. Ah, ti mwen gen pou nou hors-jeu PlayStation. Hors-jeu PlayStation. Ou pa ka fè gòl la. Gon pis, gon pis sou chak nèg nan match chak jou. Gon pis. Wi. Non sèlman pis la fòk li sonnen, e ki rele e pa prèske 24 kamera k ap ba w yon siyal enstantane, plis yo tire l. Mwen menm, sa pou retire mesye pou n dakò kòm foutbòl. Patrice tout ap di sa, gòl pa jwenn nan match. E pa chak kou monte nan baskèt ou di panye non, ou di lay-up, ou fini 3 pwen non. Non. Foutbòl pa ka gen yon ti pwent epòl. Wi, wi. Yon ti, ou pa ka gaspiye gòl moun konsa. En Angleterre, ils ont compris. En Angleterre, ils ont compris. Ils ont un seuil de tolérance. Seuil de tolérance lan se kisa? Yo trase yon liy pou atakan an, yo trase yon liy pou avan dènye defansè a, epi si 2 liy nan, epesè liy yo, si epesè liy yo kole, kite l pase. Si gon espas ant 2 liy yo, li hors jeu. Men jodi a, gon seuil de tolérance. Paske il faut regarder l'esprit de la loi. Kisa, poukisa hors jeu a envante? Hors jeu a envante de fason pou pa bay atak la yon avans konsekant sou defans lan. Men lè m gen ti zòrèy mwen anplis, oubyen ti tèt. Epi menm pa fè gòl. Wi, wi, anplis. Ki avans konsekant mwen genyen la? Se pa bay mwen jodi a, t ap bay hors jeu a. Hors jeu a envante pou yo pa bay atak la yon avans konsekant sou defans lan. Wi. Se trè byen di. Wi. Men nou kapab di li ankò de manière plus claire. Si pa genyen hors jeu, tout jwè yo, tout ekip ki genyen balon an, yo pral kanpe devan kan an. Wi, wi. Sa vle di ke il y aura pas de spectacle. Il y aura pas de jeu. Il y aura pas de jeu. Il y aura pas de spectacle. Wi, non, men sa ka fè pè, se bagay, de pye nèg la, de pye nèg la pi ba, epi pase l konsa. Argentine, Arabie Saoudite. Alò, Argentine, Arabie Saoudite. Nou konnen Oxford University an Angletè. Li pèdi, wi, ti, ti. Ki te bay Brezil ap chanpyon sou Bèljik. Non, non, ti nèg la genyen. Non, e pa nan sa, se nan afè hors jeu a. Bonè, bonè, se nan afè hors jeu a. Se nan afè hors jeu a. Oxford di ke lwa hors jeu an enkonpreyansib pou le cerveau humain. Wi. Men li te egzajere lè l di l sa. Mwen menm mwen di, si yon moun ou pa pratike foutbòl, lè m di pratike foutbòl la, ou pa li anpil, ou pa gade anpil match, yo pa eksplike w li. Si w pa etidye hors jeu a, ou pa ka konprann li konsa. Wi. Ou pa ka konprann li. Se pa touch, lè, pou yo di w ke lè balon an touch, se lè yon moun mete, moun ki mete balon an deyò a, balon an pou, li pa kapab pran balon an. Plus près de la ligne de but. Mwen menm, se, epi se, mwen menm mwen rekonèt ke bagay sa a, si yon moun pa etidye l, ou pa ka konprann li vrèman. E se youn nan rezon ki fè ke foutbòl rete youn nan spò ke analiz kantitativ e kalitativ la se youn konplete lòt wi. Si w gade score match la lè ou pa t gad match la ou pa konn sa k pase non. Se vre. Egzakteman. Ou wè sa m di w, ou pa konn sa k pase. Ou wè sa. Tankou match jodi a la si w pa t ap gade. Egzakteman. Ou pa ka konn sa k pase. Se vre, se vre, se vre. Ou pa konnen sa k pase. Non, m gen de kesyon ou di pou n ta fèmen rapidman. M ta petèt bay ti mesye pran mwen nan pawòl yo. Non, se mwen ki kite, se mwen ki kite. 3 3. Oh, Fanfan, eskize m, pa gen ti mesye isi a non, se yon pakèt bòs wi. Non, mwen se pas, men mwen, mwen gentan di nan de mesye, mwen gentan di nan mwen pase m fini avèk ou. Ou bon pa sa? Lontan. E, mesye, m ap di nou sa trè sensèman. Èske dezòd sa, 3 a 3 nan yon match foutbòl, Patrice Ducatou ap di sa, si gen dezòd, pa gen tout gòl sa yo. Est-ce que vous pensez que cela est dû à un déficit tactique ou à la qualité des joueurs? Mwen, m panse te gen anpil emosyon. Emosyon. Mwen se emosyon, a yon moman li pran le dessus menm sou Egzak, egzakteman. Se menm jan mwen m te di konsa ke m te di l pou City Real, rive yon kote e konsiderasyon taktik yo segondè. Se kounye a, se kiyès ki pi vle l, e kiyès ki kontwole, kiyès ki kontwole emosyon l nan moman an. Argentine pran gòl nan mwen de 120 segonn. Bagay Real sa, li swiv mondyal la wi. Li klè. Wi, se sa li ye. Se sa li ye. Wi, li swiv, non, li swiv, li pa manke rive. Li swiv mondyal la. Real fè ane ap fè l, tout moun konprann. An 1998, Jetri, timoun, mete chanpay li nan frijidè. Papa l di l, ou pèdi wi. Patrice di m, papa, mwen Jetri ap mete chanpay nan frijidè. Epi, m di Patrice, 3 a 0 wi. Patrice di m non, 3. An 2010, Lespay pèdi, mwen menm ak Patrice t ap chofe Lespay. Lespay pèdi 1 a 0, Patrice vin di m, Patrice me l'a dit effectivement, le soir du match, Fanfan m konnen w panike, Lespay ap chanpyon du monde kanmenm. Men kòm se Patrice ki te di m sa, m se temwen. Mwen menm m gon nèg mwen di sa depi kèlke tan, c'était pas technique de ma part. Malerezman m pa gen temwen. Mwen di Argentine ap chanpyon du monde. Men m pa ka esplike l syantifikman. Lè m al tcheke Patrice, Patrice di m, Fanfan, bon ti Charles Bras sa yo, kote bagay sa soti? Men jodi a ou chanpyon du monde, c'était une façon de dire à Jetri qui est un Brésilien de nature, men ki fanatik Messi, se fò n di sa. Premye fwa mwen wè sa, yon Brezilyen renmen Messi eta sa. Li tou chanje patri, li pa fanatik Brezil, li tou Brezil. Li pase di mèsi nèg sa yo ekstwòdinè, e di kwè l fè tansyon. Y ap tann mwen, y ap tann mwen devan radyo a, mesye. Fè tansyon. E di mesye, mesye, lage lide a. Pèp la ap tann mwen, fòk m ale. Bon jenerasyon teren Tele, bon jenerasyon teren Diego, pa nou an lwen, mesye. Sa merite aplodi. Se moun ki di l la, e pa moun Messi non. Avan nou ale, avan nou ale, nou te di bagay la depi yè. Men an jwè de tou lè tan, eleksyon di jodi a la. Se klè. Eleksyon chanpyon di mond la. N ap fè emisyon sou sa. N ap fè deba sa. N ap fè deba sa. Mèsi, mèsi, mèsi anpil tout moun. Non, mèsi anpil kon jwè de tou lè tan. Anvan n ale, mesye, ann fè final. Mèsi, mèsi, mèsi. Nathan avèk Ralph, fò nou fè l. Mèsi, mèsi. Mèsi anpil tout moun. Eddy! Eddy! Mesye, They beat Argentina in Rio. 4 years ago, Germany pulled all before them as they beat Argentina in the final. Nou t ap mande kòman pou nou itilize TapTapSend. Je vais vous expliquer parce que je suis une bonne personne. Monte sou Google, tape TapTapSend. Gen 2 opsyon pou telechaje aplikasyon an, swa Play Store oubyen Apple Store si w gen iPhone comme moi. Ensuite, qu'est-ce qu'on fait? On clique sur le petit pigeon vert. Apre sa, w ap ekri non ak siyati w. En bon haïtien, tes parents ont sûrement mis Jean partout dans ton nom, comme Jean-Claude et j'en passe. Ensuite, w ap mete peyi kote w ap viv la, si se Etazini, tu peux mettre, clique, États-Unis. Rantre nimewo telefòn ou paske y ap voye yon kòd pa mesaj pou ou. Tu rentres le code. Apre sa, w ap wè taux du jour lan k ap gade w droit dans les yeux, comme un chef de pays tèt anba qui te dit que tout est sous contrôle. Apre sa, swiv tranzaksyon an byen fasil. Moun k ap voye lajan an sipoze gon kat debi, pa kredi, epi un grand cœur. Moun k ap resevwa lajan Ayiti sipoze gon kont elaji MonCash. W ap ka benefisye 15 dola sou premye transfè w si w itilize promo code AyiboSport. Dènye tan sa yo montre nou, solèy la se sous enèji ki pi fyab nan yon peyi tankou Ayiti, menm si jiskaprezan, anpil patikilye ak antrepriz genyen dout sou sa. Pi gran enstalasyon solè nan mond lan se plis pase 2000 megawat, alòske pi gwo izin ann Ayiti a pa menm konsome 2 megawat. Nova Solar dispoze konpetans ak ekipman nesesè pou enstalasyon sistèm solè sòti 100 wat pou rive jouk 100 megawat, sa vle di ti kay tankou gwo antrepriz. Nan Nova Solar, nou ouvè pou nou bay jarèt nan endistri solè a ann Ayiti. Tout teknisyen endepandan vini jwenn nou, n ap ede w jwenn bon materyèl ak bon jan fòmasyon. Ansanm, ann kreye yon avni soutnab nan respè anviwònman peyi nou. Yon timoun ki gen bon jan enfòmasyon ka pwoteje tèt li ak lòt timoun. Si yon zanmi w, osinon yon moun ki pi gran pase w, mande w pou w gad videyo moun toutouni avèk li, swa sou tablèt li, telefòn li, òdinatè li, se pou w di non. Non, non. PrEP se yon mwayen pou anpeche w trape jèm maladi sida ou ka pran nan fè bagay. Ak yon ti grenn sèlman, ou ka evite trape maladi sida, menm si ou fè bagay san kapòt ak yon moun ki deja gen maladi a. Tout moun ki pa gen jèm maladi sida a nan san l e ki gen anpil risk pou trape maladi a ka pran PrEP. Ki moun ki gen risk pou trape maladi sida? Moun ki pa gen jèm sida nan san l men ki fè bagay san kapòt, fè bagay san kapòt ak anpil moun, fè bagay san kapòt ak anpil moun pou avantaj oswa lajan, fè bagay san kapòt ak moun ki gen jèm sida nan san l e ki pa endetektab sou tretman ARV, pran dwòg nan venn. Èske mwen ka kanpe PrEP la lè m vle? Ou ka pran PrEP la pandan tout tan ou gen risk pou trape jèm sida a. Si w pa gen risk ankò, ou pa bezwen kontinye pran PrEP la. Non, PrEP p ap pwoteje w kont lòt enfeksyon ou ka pran nan fè bagay. PrEP p ap anpeche w ansent nonplis, paske se pa yon metòd planing li ye. PrEP la disponib nan tout 10 depatman peyi a. PrEP la gratis. Sa vle di ou pa bezwen bay yon goud pou w resevwa sèvis sa a.